Salut, salut tout moun, non pa m se Kate. Mwen trè kontan pou m pote videyo sa pou nou jodi a, kote nou pral pale de kèk rezon ki ka fè yon fanm pa vini lè l ap fè sèks. Nan peyi pa nou, anpil fwa fanm yo ap plenyen paske gason pa ka fè yo vini. Sa konn lakoz anpil koup arive divize. Ou kapab wè rezon an senp, pa vre? Men, pou kèk fanm, sa vo anpil bagay. Ebyen, nan videyo sa, nou pral aprann nou konn kèk rezon valab ki konn lakoz fanm pa vini. Nou tout se gran timoun, n ap konprann tèm sa lè m di pa vini an. Avan n antre nan vif sijè a, n ap envite w abòne ak paj la epi pataje videyo a yon fason pou plis moun ka wè l e sa ap ankouraje nou. Pou n kòmanse, n ap defini kisa yon ògas oubyen senpleman jan nou di l souvan kilè yon fanm vini ye. Ebyen, definisyon an trè senp, selon syantifik yo, se yon etap kote ou ajite, nan yon pwen ou prèske pèdi kontwòl kò w, se dènye pwent plezi an. Kontraksyon yo ap fèt nan kèk pati ki lye ak pati jenital la. Sepandan, ògas gen plizyè lòt fason li kapab defini ankò. Anfèt, pou yon fanm arive gen yon ògas, sa nou rele lakay nou vini an, li depan de moun ki akonpanye l la. Konsa tou, li ka depan de fi a, si li pa libere tèt li, pandan rapò seksyèl la. Yon lòt bò, gen fanm nenpòt ti bagay yo gentan vini. Donk, nou kapab di chak moun pa gen menm ògas e chak moun ka gen diferant fason pou ka fè yo vini. Pou kontinye ak videyo a, men yon lis rezon ki kapab sèvi blokaj pou fè yon fanm pa vini. Premyèman, move kwayans sou koze fè sèks. Gen moun ki di tèt yo fè lanmou se pou satisfè dezi patenè yo sèlman. Oubyen se yon bagay Bondye kreye pou fè pitit. Oubyen fanm pa ta dwe chofe nan sa. Ide sa yo, se yon ansanm kwayans ki kapab anpeche pou yon fanm pa vini puiske li deja bloke sa nan lespri l. Dezyèmman, souvni kadejak oubyen abi seksyèl. Se yon bagay ki trè kouran kote anpil jèn e tifi sibi nan peyi Dayiti. E sa tou sèvi yon twomatis pou yo. Mete sou sa, genyen ki tou konn rayi gason. Sou yon pwen yo kapab gen rezon. Sitou tifi ki sibi abi seksyèl pandan yo te tou piti. Move souvni sa yo souvan remoute lè yo nan pozisyon seksyèl. Toutan blesi sa pa geri, moun nan p ap janm santi l alèz vre. Donk, li bezwen yon bon seyans kay yon sikològ spesyalize nan domèn nan k ap ede l moute moral li epi k ap debloke move souvni l yo. Twazyèmman, mank konfyans nan yon patenè. Yon mank konfyans ka kreye blokaj paske davans ou di tèt ou, patenè sa p ap regle anyen k serye pou ou. A, misye pa gen anyen li pral vin fè. Sa deja ap sèvi yon anpechman pou w pa vini pandan rapò a. Katriyèmman, kouri fè bagay rapid. Sa se youn nan manman koze a, lè de patenè yo prese fè sèks. Dèfwa, sa konn soti nan dezi seksyèl yo ki wo, sitou bò kote mesye yo, paske yo pa gen lòt ide nan tèt yo ke jete ti dlo a. Poutan, fi a rete entak san satisfaksyon. Donk, li toujou bon e konseye pou pran tout tan w lè w ap fè bagay, sitou si w vle jwi nan sa w ap fè a. Mete anpil atansyon ak kominikasyon sou fason n ap poze chak jès pandan moman an. Tankou fason n ap touche pati jenital moun nan. Sa se pati ki pi enpòtan. Senkyèmman, pou n kapab fini ak videyo a, se koz maladi. Genyen plizyè maladi ki ka afekte seksyalite fanm, tankou kandidoz jenital nan tèm lamedsin. Pa konsekan, se sèlman yon doktè ki ka fè w dekouvri maladi sa lakay ou, epi ba w tretman pou li. Zanmi entènèt yo, se sou dènye fraz sa n ap mete fen ak videyo a. N ap kwaze nan yon ti tan ki pa two long nan yon lòt videyo. Pa bliye like videyo a si li rive sou ou epi kite yon kòmantè. M ale, n ap kwaze nan yon pwochèn sòti. Se Kate, babay!